bat yon pèp pou kò m? Kote m ka bat? Ap janm ka kanpe anfas 100 000 moun. Mwen Maminèt pa kapab, frè. Mwen Maminèt pa kapab. Paske, m di w, m kanpe la m fè l. Morvan sòti li kont. Morvan gen vwa tou. Teriel sòti li kont. Teriel gen vwa tou. Pimp News, kòb li tonbe nan men l tou, epi l kont. Men kote m ka batay ak tout moun ki nan menm pozisyon, ki gen menm vwa avè m. Men nou menm, si nou tout, se pa nan inbox mwen pou n ap di m bèl travay, se pa nan WhatsApp mwen n ap di m bèl travay. Nou tout kanpe pou n batay ansanm avè m, gade pou w wè si gen moun k ap ka bat nou sou entènèt la, paske pouvwa pèp, se pouvwa Bondye ke l ye. Tande m, se mwen k ap pale. Ou mèt pale, brother. Yeah, sa w di a e sa. Ban m di, piga yon atis, piga yon moun, ou wè mwen menm, e pa jodi a m ap fè l. Mwen di w sa klè, mwen menm se yon atis, m fè vwa m pase, gen dwa se pa vwa m yo vle. Pase, ban m di w, tout atis, lè w di tout atis, ou pale de tout atis an jeneral. M ap pran egzanp nan klè. Eskize, bon m di w bagay ap fèt, yo di depi Vag Lavi pa la m pa pral jwe. Lè yon pwogram ap fèt, yo di depi Vag Lavi pa la m pa peye kòb mwen an. Wi, wi. Si pwomotè ki met ansanm ansanm avèk atis, t ap ka fè w pa al jwe pyès kote. Menm lè se nan ipokrizi. Yo t ap mete w. Yo t ap mete w, paske pèp la avè w. Bon, pèp la lage w. Tèt nou sèlman. Nou wè tèt nou endividyèlman, nou pa wè peyi a an swa, e menm jan yon ekip foutbòl. Ou pa wè lè ekip la sou teren ap jwe, moun ki enpasyan, moun ki sou ban touch yo pi enpasyan pou koup la leve wi ke moun k ap jwe yo. Sa vle di yo konnen se yon ekip k ap jwe. Sa vle di, menm lè jwè a pa t moute, ou pa wè depi e konsa yo ret sou ban touch la pou yo moute teren. Sa vle di ekip yo chanpyon. Nou menm, menm nan seleksyon an nou konsa. Gon w jwè k ap bat pou l fè gòl la pou Gwami an ka ret pou li. Men lòt ekip yo vle ekip la k pou chanpyon an antye. Se menm jan nou menm nou se Ayisyen. Ou wè mwen menm mwen moute la, moun ki pa renmen m yo pral di a l ap pran pòz li, li moute nan jan m sot ba, pran pòz renmen peyi. Ou wè tout sa Ayisyen pa vle fè, ou wè depi w fè l twòp, se yon pòz ou pran. Ou wè ou menm? Se w konnen yo pral di, ou pran pòz ou renmen peyi a. Ou wè mwen menm? M fè 3 jou 3 nwit, gen moun ki di, a jan w te dwe pete, pran pòz renmen peyi. E sa fè, si moun t ap di yo p ap pale pou peyi a, si w te rezime pèp la an de twa moun, ou pa t ap janm pale pou peyi a non. Si w te rezime l an de twa moun wi. Pou mwen, se paske m gentan konnen moun ki pa gen entènèt yo, yo plis ke sa k gen entènèt yo. Paske mwen menm pou moun lè m nan lari m wè ki renmen m, moun k ap pase mizè k toujou di Vag, ou toujou pale pou nou Sendomeng, ou toujou, si m te koute grenn pèp la apa ti grenn moun sou entènèt, m te gen dwa di m p ap pale pou pèp, paske kisa w konnen yo toujou di? Yo pran pòz, paske atis sa li menm depi e li k jwe festival la w pa jwe l, li pa gen pwoblèm. Depi se li k jwe pwogram sa l antre kòb li a l pa gen pwoblèm. Men w ap wè nan pati sa, tout atis gen kran pou yo di se de mizik yo viv. Men la yo pat met nan tèt yo kèt. Vag Lavi viv de mizik tou wi. E egzanp lan klè, e BIC, Belo, Blaze-Zone, tout nèg sa yo k ap fè sosyal, mizik e angaje. Yo viv de mizik tou. Ok, si nèg, si atis viv de mizik, enben antèman nèg sa yo fèt deja. Sa vle di nèg sa yo mouri. Epi, ban m di w yon bagay brother. Ah monchè. Depi nèg sa yo met tèt ansanm pou yo kont ou, yo elimine w. Gad Blaze One. M pa kwè gen youn nan nèg sa yo k fò ke Blaze One. Menm pou, men avan yo te jwe monchè. Blaze One chante futur peyi a. San poko, ba, lè nèg sa yo t ap chante, sa vle di li pale de jan peyi a pral ye, de jan l vin ye. Bon mwen menm nan tout mizik, nan tout atis rabòday, si w pral tcheke, si m fè 10 rabòday, w ap jwenn 5 fèt pou peyi a wi. Men, gon atis w ap pran pèt la, ok m fè yon mizik ki te di, si peyi m te bon 18 me a la, si peyi m te bon a Mak Rebèl. Mizik sa a, se sinonim de dekole l ye wi, dekole, dekole. Men paske se Vag Lavi k fè l. Gen nèg ki di, yo mizik sa te dwe si peyi m te bon. Sa se yon mizik m esprime m nan non tout Ayisyen y ap fè depòte Sendomeng k ap di si peyi yo te bon yo ta tounen lakay. W ap wè mizik sa, yo pa pran l an men yo. Mizik la pase men sa vle di yo pa fokis sou li, w ap wè, bon moun ki fè l avè m nan, si m di w yon gwo pawòl, Mac Rebel ki se yon atis Pòdepè k fè mizik sa avè m. Èske w konnen Mac Rebel pa jwenn entèvyou e pase m nan mizik la? Tande, ok, kounya mwen menm, sa m ta di, m ta di m p ap chante pou peyi a, pa m moute la ankò m fè mizik revolisyon an. Ou gen dwa kwè pa gen bagay pou jwe l la, nenpòt lè w live w a jwe l.